Pale nou de depa la avan, piske m konnen te gen yon vrèman yon anbyans anndan ekip Dinamit lan nan ane sa a, ki se te 2006 lan, pou ke ekip lan te kite Senmak pou al jwe Okap Ayisyen. Di nou depa la kòman l te ye menm? Depa lan, nou kite Senmak a 5 è di maten. Vrèman nou te gen yon chalè, nou tèlman te gen yon plas, nou te gentan konnen kòmsi n ap chanpyon. Kit nou te bat ASC, kit nou te pèdi, men nou pa t prale pou nou te pèdi, nou te di menm yon match nul fò nou te genyen. E nou te gentan konnen n ap chanpyon, nou te nan setyèm joune, chans pou nou n ale Okap. ASC te jwenn yon penalite, li te choute l, m raple m Labe Bernard ki se gadyen an, li te kenbe l, sa koz match la te fini match nul. Alò se Jean Bernard Labbé. Jean Bernard Labbé. Ya, ki te vrèman, misye te stope penal la. E lè sa a, match la te fini nul. 0 but partout. Sa koz ASC te vin gen 1 pwen. Si m pa twonpe m, e m kwè chanpyona sa te gen 3 tranch ladan l, se sa ki koz ASC pa tonbe nan dezyèm divizyon. Dezyèm, ok. Mentenan, aprè match la, kounye a, sa ou pale m de depa la, mentenan kounye a, n ap retounen. Pale nou de retou la depi nan Pak Sen Viktò jiska Mòn Pilbo. Te gen anpil presyon. Depi n ap monte a te gen anpil presyon, anpil vye pwopo, jan nou pran kou. Malgre sa nou te la, nou te kenbe ritm lan, menm chalè an pou nou te wè si, kòmsi si nou pa t vle demoralize ekip lan, nou te kenbe la fanatik.